Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guia Português la. Nou remèsye ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo, ki toujou kite yon like e ki abòne. Pa bliye si w gen dout, wa kòmante epi nou menm osito ke nou gen tan, n ap reponn ou kòmantè a. Beleza? Jodi a nou pote enfòmasyon sa yo pou ou. Ou menm ki Brezil, ki pa t vle pran wout a pye a, ki ta renmen al Meksik, ebyen te gen yon lòt estrateji ke Ayisyen yo te kòmanse itilize. Pa bliye, mwen te fè yon videyo pou m te moutre Brezil genyen 6 paspò. Pami yo, genyen paspò jòn nan ki se pou etranje nan Brezil. Mwen te fè yon videyo m esplike ki sòt de etranje, malgre nou menm nou se etranje. Ebyen, parapò avèk difikilte ke anbasad nou gen isit lan t ap ba nou pou renouvèlman paspò, Ayisyen yo te prezante nan polis federal pou fè paspò sa. Ki kote w te ka ale avèk paspò sa? Nou pral reponn ou li nan videyo a. E kijan li te fasilite w pou w te gentan rive Meksik? Nou pral reponn ou nan videyo a. Avan nou pase pou n ba w tout enfòmasyon sa yo, n ap mande w, si w pako fè sa, ann fè l ansanm. Abòne, aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout videyo yo, epi kite yon like pou w ankouraje nou sou travay sa. Beleza? Vamos aprender juntos com LF Guia Português? Vamos lá! Nou konnen aktyèlman la Brezil gen yon kriz ekonomik, kriz politik k ap pase. Sa vin rann ke anpil Ayisyen pa vle ret travay. E avèk deklarasyon prezidan Ozetazini an te fè a, vin koz Ayisyen yo jwenn yon lòt motivasyon pou yo pran wout la kèlkeswa jan sa ye, riske ou pa, pèdi lavi ou pa, yo deside mete deyò. Men, genyen ki toujou fè yon dezyèm refleksyon ke lavi pa vann nan mache, yo kreye lòt estrateji pou yo ale Meksik. Pami yo, jodi a m vin rakonte w. Mwen te fè yon premye videyo pou m te eksplike ke Brezil libere 6 paspò pou diferan tip de moun. Ebyen pami yo, gen paspò jòn nan ki se pou etranje. Ki sòt de etranje? Nòmalman, se etranje ki pa genyen anbasad nan Brezil. Ebyen, Ayisyen yo ki te vin jwenn yon opòtinite, vi avèk feblès anbasad nou an gen pou l renouvle paspò pou nou, yo te prezante nan polis federal, yo te arive konvenk yo, ebyen yo te libere paspò jòn nan. Gen kèk polis federal ki libere paspò jòn nan pou Ayisyen. Avèk paspò jòn sa ki te libere pou yo, ebyen nèg yo te itilize lòt taktik pou yo te ale rive nan Meksik, tankou. Depi w gen paspò jòn nan Brezil libere ba ou, gen kèk peyi depi w al achte biyè pou w ale yo pa ka refize w paske peyi sa yo gen akò avèk Brezil tankou, Honduras, Guatemala avèk Costa Rica. Avèk paspò jòn nan gen kèk peyi ki pat ka refize w lè w achte biyè pou w ale pou al fè touris tankou, Costa Rica avèk Honduras. Ebyen se te yon mwayen. Ebyen se te yon mwayen senp pou Ayisyen yo te fè paspò a nan Brezil epi pase pa Costa Rica, tonbe Honduras, pase pa Guatemala epi pou yo kontinye wout yo pou yo rive Meksik. Malerezman, nou konnen depi Ayisyen konn yon bagay, ebyen bagay la vin simaye an foul. Nan peyi Costa Rica gentan remake sistèm sa ke Ayisyen yo ap vin fè touris nan peyi a epi yo de pasaj. Pou w ale, w ap fè yon rezèvasyon. Kijan sistèm lan te fèt? W al, ou prezante nan polis federal ki bay aksè pou w fè l la, epi ou eksplike yon ka tankou, e paspò fini, anbasad ou gen isit lan pa ka bay sèvis, pa neglijans yo, epi ou gen fanmi w ki malad oubyen ou gen pwoblèm, oubyen ou pral marye, ou pral chèche yon timoun, w ap prezante paspò ki fini an, epi y ap fè paspò jòn nan pou ou, ki koute sèlman 257 real 55 centavos. Gen moun, jan ka prezante a, yo ba yo l sou 3 jou. Gen moun tou yo ba yo l sou menm jou a, yo fè w ret tann. E gen moun tou yo ba yo l sou yon semèn, tou depan de jan ka prezante a. Ebyen, avèk paspò sa, mesye yo te tou pwofite lage pye yo Meksik. Anpil fanmi te gentan jwenn opòtinite sa pou y ale. Se domaj, ou menm k ap prepare kounye a pou fè pwosesis sa tou, ebyen ou pa menm bezwen paske nou genyen anpil Ayisyen nan Santa Catalina ki viktim, ki. ki vann tout sa yo te genyen, ki kite travay malonètman oubyen ki te fè akò oubyen ki te goumen yo mete yo deyò pou yo ka jwenn tout benefis yo, ebyen ki bloke São Paulo aktyèlman la paske Costa Rica pa libere, yo gentan rantre an kontak avèk gouvènman Brezil la, kote k t ap vann biyè a gentan bloke, ebyen sous la kanpe. Poukisa? Paske avan pou w ale, fòk ou fè yon rezèvasyon otèl pou 10 jou pou pi piti, e fòk ou gen kòb nan men w pou lè w rive pou moutre nan èpòt la. Ebyen lè Ayisyen yo rive, yo pa menm fè 2 jou nan otèl la, yo gentan pran lari pou yo met pye yo deyò. Se konsa imigrasyon te kwaze avèk yo epi pimpe yo nan Brezil ankò. Sa se tris e gen anpil moun ki te gentan ap prepare la ki São Paulo ki te gentan kite Santa Catarina pou yo ale, ebyen ki te kite Curitiba, anpil lòt vil la pou yo ale Costa Rica, ki se yon mwayen ki vrèman bon paske w gentan kite wout trajè a dèyè nèt se pike w ap pike pou pi devan, ebyen imigrasyon peyi sa yo gentan mete lame nan pat kasav ou. Nou konnen, fòk mwen enfòme de bòn sous epi pou m pote enfòmasyon an ba ou, ou menm ki te gen pwojè pou te fè sa, ebyen ou pa bezwen riske ankò paske yo pap kite w pase, yo gentan remake Ayisyen yo. E yo te entèdi pou 5 moun te mache ansanm. Non sèlman restriksyon pou kowona, epi si w se touris nou pa ka gonfle. Ebyen se nan sans sa tou yo te vin kòmanse ap pran 10, on gwoup de 10, on gwoup de 15, on gwoup de 5, ebyen yo kanpe sistèm lan. E sa yo kenbe la yo, yo pral voye yo tounen, sa ki te gentan ap anbake tou, nouvèl la gentan pran pou yo, paspò jòn nan ou kapab retounen nan peyi w sèlman. Polis federal isit Brezil, Kèk polis federal isit Brezil solisite w paspò a pou retounen nan peyi w an ka ou ou gen pwoblèm. Yo pa ba ou l pou al fè touris, kèlkeswa Costa Rica, Honduras oubyen Guatemala. Se byen domaj, ka sa a. Se byen domaj, estrateji an te bon, tout sa k te gentan ale devan yo pwofite l, ebyen sa k dèyè yo, yo p ap kapab. Sèl mwayen si w pa ta renmen pran wout raje a, pou rive Meksik avèk yon paspò, se natiralize pou natiralize epi pou jwenn paspò Mercosur ble a. Ok. Enfòmasyon yo la, n ap kontinye chèche pou ou. Ou menm ki pako fè sa, w ap abòne, w ap aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout lòt enfòmasyon ki tonbe yo. Epi, pa bliye kite yon like, kòmante pou ankouraje nou. Beleza? Tchau!